la. M gon ide wi pitit. Ki ide li ye la? Ey pitit, sa w panse si nou. Oh, men se pou kiyès ki malfektè sa? Touye m, ba gen ide sa an kidnape m. A w konprann mwen kounya pitit. M ap panse sou sa wi pitit. Men pitit sa w fè, m ap tou ale. Shit man! Maten pa vle fè m pa jwenn jodi yo. Yo man, kot misye ye? Vè jan man fò m jwenn misye jodi a man. WANC en el beat. Yo, Jean-Claude, stop men. Sa k gen la men, sa k gen? Poze je, e pa m ba w men, e pa w lage m men. M pa lage w non men, se yon degré m sot achte anba la men frè. Wo, ou pa pase dèyè m men. Wè men, m sot gon degré la, m sot achte yon lwa la men, m sot achte yon dyab la men, m te ba pou piyay ba. Oh shit men, ah ou move nèg anpil wi men. Yo, wè apati de jodi a men, m pa rele Jean-Claude ankò, rele m 204. Pa gen pwoblèm wi, epi pa rele ou sèl tou, rele m. Byè cho min. Byè cho a bon ok, pa gen pwoblèm frè. Dandan. Dandan dandan. Don. Afè pa m touye yon nèg men. Pou fin touye nèg la menm, m pral touye yon lòt menm pou l pase pran zonbi an menm. Pa gen kite konsa ankò ba. E wè m sot ak tout djad la k rele kaka, kaka dife ba. Yo, nou bay kaka dife si yo min. Pa gen rete. Salut bestie. Salut chérie. Dat m ap tann ou la. A ou konnen pitit, m te yon ti jan deranje, m potko ka vini. Fè ti chita. Ba yo ye menm pitit. A, pitit ou konnen nou poko met ti, ou konn ti gason an, fò nou met antèn sou li. Wi, paske fò nou pran li. Jan yo ap pale m de ti gason sa a, m gentan wè yon bon ti gason wi. Pitit ou wè sa tou. An pasan, li bay vou l ap ye wi. Bon, e mwen menm ki pa genyen. Oh, ah, sa w ap di konsa? Mwen menm ki pou genyen. Mwen menm si w wè sa nèg la, mwen k ap pran. Mwen menm ki pou pran l paske mwen menm ki pa genyen. Antouka, lè yo te touye nèg ou a, m pa t konn nan kisa yo te touye l. Mwen k ap gen nèg ou. Ok, kounye a kòman w pral fè l la? Ou pral gen de, mwen menm ki pou genyen. Ebyen sa sa fè si m gen de? Non, mwen menm ki pou genyen. Ou genyen deja, mwen m poko genyen. Mwen menm ki pou genyen. Si w wè sa se mwen k ap gen nèg la. Mwen menm ki pou genyen paske mwen menm ki pa genyen. Ou wè mwen, mwen m pap pale ankò. Ey, ti gason, pawòl pa regade w. Pawòl pa regade w. Ey, kòm di w. Ey, on ti on zanmi nou genyen ki gon mennaj. Epi li menm l ap vin pale m di o mennaj li mouri, on bann de seri de bagay. O, m di l o e mwen k pou gen nèg la, o l ap vin fè diskisyon, o li k pou gen nèg. Talè, talè. On zanmi nou k gon mennaj? Wi. Nou vle pran l nan men l? Wi, o li menm li di o li k vle pou gen mennaj, bagay, bagay. On zanmi nou wi? Wi, on zanmi. M ap pran nèg la. Kòman jan w kwaze avèk eleman ke nou te kwaze avan yè a? Bon, m pa swete l gen anyen non. M espere m kwaze ansanm avè l. M gentan damou l. Gason ra vre, pa de kot dlo. Men bon m di nou yon bagay. An palan, kiyès zanmi nou sa? Kòman zanmi nou sa rele? Monchè, lèt bagay. Milad? Milad, Milad. Èske nou konn mennaj li menm? Nou pa byen byen rekonèt li non, men l ap pale m de li. Tande yon ti gason nwa, bèl wotè, bagay. Yon ti gason nwa, yon patnè wo? Wi. Gwo moun oubyen yon sexy bagay? Yon sexy bagay. Ok. M ap kanpe diskisyon an pou nou. Nou konn sa m pral fè mwen? M ap gen bezwen. M gon misyon tou, menm jan avè nou. M gon yon fanm mwen bezwen. Li pa menm jan avè nou, men prèske. Gon fanm mwen bezwen, m renmen fanm nan. Men, m te jwenn li deja, m te kanpe l, m pa konnen. Ou konnen, yon ti mal pale, yon ti mal pale baz sa yo, epi kaka te voye nan men m, game nan te vin yon jan bagay nan men m, vire nan men m. Sa vle di, m pa gen fanm. Men, m a la rechèch li. M poko janm ka jwenn li. M ap ba nou yon misyon. She leave the back seat just a freak in the Magnum. Hopped out the Magnum, hopped in the tray just to let the top back and thank God for the day. De demwazèl w ap pale a, m ap pran nimewo. W ap fè, w ap wè kot demwazèl sa ye, w ap fè foto l pou pot ban mwen. W ap rele m. Non, m ap rele w avan pou w ka pran nimewo pa m nan. Epi, lè w fè foto a pou w voye l ban m. Ou menm m ap ba w misyon. Ou gen telefòn? Wi. Ok. Men sa w ap fè men. W ap fè foto jenòm nan. Veye kote yo ye pou fè foto jenòm nan. Pase nou ka wè yo ansanm fasil, pa vre? Si nou, nou poko konn wè yo ansanm? Non. Nou poko konn wè yo ansanm. Sa vle di jis ap pale nou de li. Ebyen ok, men sa n ap fè. N ap met antèn sou li pou nou konn mennaj la. Pou nou konn misye. Epi n ap fè foto a voye ban mwen. Si nou jwenn yo ansanm, l ap pi bon toujou. Men si nou jwenn yo, yo chak pou kont yo tou, nou fè foto a, l ap bon. Nou tande? Ebyen ok. Misyon an nan men nou. Ban m nimewo. Nimewo. Non an se? Chilove. Chilove. Èske nou konn ansanm fasil? Wi. Èske si toutfwa mwen kontak avè w, w ap ka ban m nimewo pa l? Wi, w ap jwenn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Jan m di nou an. Dakò. Bon ok, n ap pale. Nou pa bezwen fè diskisyon, tande. M ap jere sa pou nou. Who gives a what a hater gotta say? I made a couple million dollars last year dealing weight. Still in the streets, strapped with them things. She in love with the G, so she tatted my name. I'm the biggest boss that you seen thus far. 10 black Maybachs back to back in the lane. I'ma make it rain, and I'ma make it back. You are just a lame little homie, that's a fact. Working with the police, acting like you know me. Fresh out of jail, already in your. Got a fresh line up, yeah, fresh outfit. About to have the parking lot on smash. Back to back in the lane. I'ma make it rain, then I'ma make it back. You are just a lame little homie, that's a fact. Waw! Sa pa demwazèl m te rankontre avandyè a? Fò m apwoche. Bonswa demwazèl. Salut. M ka chita bò la? Pa gen pwoblèm, nan. A pa avandyè m ap pale avè w, ou nèke vire do w ale san w pa menm di m. Mwen menm, ki kote w te wè m? Wi, m te wè w yè swa, nan rèv mwen. Waw, ou toujou fè moun ri. Ou wè si se te yon komedyen, chak jou m t ap gade w mwen te ka fè ri. Waw, èske w konnen a chak fwa w fè ri, se nan kè m li reponn mwen. Waw, ou pa gen mennaj? Wi, m gen mennaj. Sa w gen la? Ou gen mennaj epi w gentan chame m konsa? Ou ka ban m nimewo l oubyen ou ka montre m kay li silvouplè? Wi, m ka montre w kay li wi. Ou ka montre m li silvouplè? Wi, li tou bò w la wi. Men ou di m li bò m nan m pa wè moun bò kote m nan. Yon sèl fason ke w te ka wè l, se senpleman si w te ka retire zye w pou w gad tèt ou ankò. Waw, sa w vle di m la mwen menm? Wi, ou menm. Mwen chwazi w pou naj mwen e depi jodi a mwen vle sa. Waw, mèsi. M pa t wè kilè jou sa te rive. Waw, nou menm tou de. W ap jis fèmen je w, mwen gen yon bèl kado pou ou pou n selebre jou sa. Fèmen je w. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits, je l'aime à mourir. Vous pouvez. Waw, mèsi. M pa t wè kilè pwojè sa te rive. Mwen menm tou bebe, pa gen pwoblèm. Men avan, m ap mande w yon bagay. E m gen yon matant mwen. Kòm se manman, m ap prezante w li. Èske w prè pou w al avè m? Oh, m pa gen pwoblèm non bebe. Tout sa w vle, mwen prè pou sa. Mèsi bebe. Bonswa Tati. Kòman w ye? M pa pi mal non. Depi maten w soti m pa janm wè w. Ah, gen yon bagay ki trè enpòtan m t ale regle matant. Ou konn lari a pa bon. Pa gen pwoblèm matant. Ou konnen tout sa m ap fè, manman m pa la, se ou ki ranplase manmi m. M vin prezante w mennaj mwen. Wi men bon, poutèt sa m renmen tout sa w ap fè m konn anpil. Ok matant. Stacy, se Mirand. Mirand, Stacy. Anchante. Byenvini nan fanmi an. Mèsi tati. Ok. Kounye a, m panse ou te renmen chwa m nan matant. Wi, m renmen chwa w, se yon bèl fanmi. Waw, m vrèman renmen zen anfen. M pa swete renmen pèsonn moun renmen papa paske depi lè manman l mouri, li pa gen ni manman, li pa gen ni papa, se mwen ki tout li. Epi se li tèt fanmi an. M pwomèt ou sa pou jere. Ok matant, m konprann nou e nou fin pale e fò m mennen n ale paske pou manman m pa fache matant. Byenveni nan fanmi an. Mèsi tati. Ok tati, m ap vini. James, ou menm tou. Hum, m konnen w. Pa gen pwoblèm tati, m ap jere sa pou ou. Fè pridan wi nan lari a. Ok tati. Pa antre ta non. Ok. Yo doulè men, medam yo pran tan wi, e pa dat map tann yo la non. M espere yo vini kanmenm. Ay, m te gentan di yo sa, m te gentan ba yo tout prensip. A foto sa m resevwa la, mache m pral mache sou moun nan la. Baby, we make magic. Come home with a thug, let's get crackin'. Always well, it happen. She leave the back seat, just a freak in the Magnum. Hopped out the Magnum, hopped in the tray, just to let the top back and thank God for the. Ou menm jenn fi, ou menm jenn gason, jodi a, Jezi ap rele w, ou menm jenn gason, konvèti repanti, Jezi ap rele w, amèn, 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 Jezi ap rele w, ou menm jenn gason, ou menm jenn fi. Mwen menm mwen m pa ka nan tenten sa. M pa ka nan kaka sa. Kòman fè pou m vann mèt gwo wòchon yon moun pou ba yon bay pasay pou yo lage zonbi an nan mouda m? Non! Bagay sa p ap ret konsa. Menm jèn fi, Jezi ap rele w jodi a, konvèti, repanti, ou menm jenn gason, ou menm jenn fi, Jezi ap. What a hater gotta say, I made a couple million dollars last year dealing weight. Still in the streets, strapped with them things. She in love with a G, so she tatted my name. I'm the biggest boss that you seen thus far. 10 black Maybachs back to back in the lane. I'ma make it rain, then I'ma make it back. You are just a lame little homie, that's a fact. Working with the police, acting like you know me. Fresh out of jail already in your. Got a fresh line up, yeah, fresh outfit. Bout to have the parking lot on smash. Plus I got Kòman fè m fin vann mèt gwo wòchon yon moun kareman pou bay pasay pou yo lage moun nan dèyè m? Kouman sa fè pase menm? Mwen vin la, m vin mare zonbi an. Zonbi an pa gen dwa pou l ap. Pou l ap pèsekite m, ni pati dèyè m, o wi, l vle tire revanj. Mwen p ap pran sa menm fi. Jezi ap rele w menm jèn fi, ou menm jèn gason. Si gen pou malfektè, se mwen ki malfektè. Kaka sa pa ka pase konsa. Tenten sa pa ka pase konsa. Paske m pa ka vann yon moun pou ou lage zonbi an, pou koz ou lage zonbi an dèyè m. M p ap pran sa nan men nou. Mwen vin la pou m bloke pasaj sa e pou m bloke zonbi an. Mwen vle mare zonbi an. Jezi ap rele w menm jèn gason, konvèti repanti, konvèti repanti menm jèn gason, Jezi ap vini. Awo, men misye, w ap kenbe misye lakay ou. Pase, kèlkeswa moun ki vin dèyè misye, ou p ap bay misye, nou p ap bay pasaj. Mwen menm m vin la, m mare misye la pou m fin avè tout bagay nèt. Pou misye ka pa pèsekite m ankò. Bon kounya, m pral espedye w. Espedye w! Bon, medam, m kwè nou konn poukisa nou la deja. Wi, bòs. Nou la pou yon misyon, mwen la pou yon misyon. M pral soti nan lari a ansanm avèk nou. M pral moutre nou, m pral ba nou tout prensip kijan pou nou fonksyone avè m. Paske fòk rèv nou an reyisi, fòk rèv pa m nan reyisi. M pral mete manch nan men nou. Epi kèlkeswa lè m ta voye nou yon kote, se pou nou toujou prè pou n ale. Wi, bòs. Doulè. Tout bagay nan men medam yo. Ou wè la m fin ak tout bagay. Kounya m ale. Menm jèn fi konvèti repanti. Amèn alelouya amèn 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 menm jèn gason. Jodi a Jezi ap rele w. Konvèti repanti. M wè li. Pa okipe l, pa okipe l. Sa e plen ènmi an. E plen ènmi an, pa okipe l. Pa okipe pase, pase nan se konba pa nou. M konn sa, m konn sa. Ey, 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 kanpe la. Kanpe la. Sèvitè, kout mouchwa, kout mouchwa pa itil anyen la. Kout mouchwa m pa itil nan anyen. Kout mouchwa pa itil anyen la, frè m. Ey, mesye, pa vanse sou mwen tande. Sèvitè, sèvitè Marco, e bòk se pou fè. Paske konba se konba pa nou li ye. Konba pa nou li ye. Mesye, m di nou pa vanse sou mwen. Mesye, nou pa piti non. Se sa n ap fè a. Men bravo. Pastè Bigaston ki kòmande. Ey, mesye, n ap twouve m nan sa m ap di a wi. Mesye, m sou wout mwen. Frè m, Jezi renmen lavi w, frè m. Ki bagay Jezi renmen lavi m? Mesye, pa vanse sou mwen, mesye. Fò ti kanpe m zo bwa, fò ti kanpe m zo bwa. Kanpe kisa? Fò ti kanpe m zo bwa. Frè m, frè m. Mwen, mesye, pa vanse, n ap pale m nan tèt pito m ale, tande. Oh! Pa okipe w, pa okipe w, sèvitè Marco. Gen malfektè isit la, wi. Gen anpil malfektè, men kanmenm, kanmenm, si pa pran levanjil la, e yo ka pran l. Levanjil la, n ap toujou bay levanjil, nou pa janm dekouraje pou sèvitè Marco. Bon. Ou konn ki misyon n jodi a la? Ou pral pran lari a. Kèlkeswa kote nou jwenn jenòm sa a, oswa demwazèl la, pou nou fè l konnen ke li an danje. Paske fòk nou ba l yon avètisman. Aprè avètisman an, l a mache sou nou. E li konn kisa l ap deside. Èske n dakò? Wi, bòs. Sa vle di nou pral pran lari a pou n jwenn avèk yo. Nou tande m? Wi, bòs. Doulè. Ou konn kòman deja pou aranje bagay. Legendary. Runners. You know me. Every dollar. dollar that I count can't go in my account. My account can't count up all my money in an hour. 'Cause it's coming too fast and I'm scared it won't. Shit man! Wè, kote misye ye jodi an la fòm jwenn li. Paske bagay sa m pa ka kenbe l. M pa ka kenbe l. Jodi an la fòk kot misye ye fòm jwenn li. James, èske w renmen demwazèl la? Oh, matant, si m pa t renmen l, ou panse m t ap prezante w li? Oh, m vrèman renmen l. E se li menm k ap madan marye m. E se ou menm tou, matant, k ap marenn maryaj sa. M ta kontan sa paske m vrèman renmen demwazèl la. Se vre, matant, se pa fè m renmen l. Paske depi m fè yon chwa, ou toujou, depi l bon, ou di m. Depi l pa bon tou, ou di m. Poutèt sa m vin la pou m vin pale la, si demwazèl la ta al lakay la pou m pa fè l mal. Ah, ok matant, pa gen pwoblèm. Mèsi. E, bon m di w, ou te gentan fè manje pou chèf ou? Wi, m fè manje pou Sylvie depi jodi a la. Ah, ok matant, pa gen pwoblèm. Oh, shit! Misye, ou rive sou misye menm. Ah, matant. Bon, mwen renmen lè w fè manje yo, ti manje yo toujou gou wi matant. Matant, ou renmen fè bon ti manje wi. Bonswa mesye dam. Bonswa mesye. Kòman nou ye? M pa byen la non. Ey, ou pa konn ti kaka ki rele James? Kiyès w mande? James. James? James, James. Mwen rekonèt misye. Ou rekonèt li? Sa w fè misye? Ey, ou pa konn yon ti sè ki rele Sendy tou? Wi, mwen rekonèt Sendy, mwen rekonèt James. Epi pou m byen di w, se mwen menm ki James lan. Oh, ou menm? Wi. Ah, ok. Sa Sendy fè w? On revelasyon m fè pou li menm. Ah, revelasyon, revelasyon. Ah, ok. Ou pa gen pwoblèm, ou ka pale avè l. Li ka ekri w la. Chita. This is our last dance. Damn, speeding got my heart racing. Counting high denominations. You can blame that on my occupation. Caesar salad, Caesar's palace. You're not a boss, little 'cause your cheese is average. In the Benz, riding shotgun. It's a Benz 'cause you broke till you got one. It ain't nothing to 100 in the Maybach. Throwing money out the roof, mother, mother brake pads. Fast life, I live. Big cars, big cribs, yeah, yeah, speeding. I'm speeding. I can't stop, it's all I know. From a youngin' I was taught get dough. I'm speeding, speeding, I'm speeding. Ya, esplike m, esplike m plis de w non menn. Yo, mwen m di w nèt. M fè revelasyon an menn, mwen yon ti patnè k rele 204 ki gen kout solay fizik li. Ou se fou, wi, li mouri. Li mouri nan vizyon an? Wi, li mouri. E sa m te, e sa m te vin di w, ou konnen, pa lage m nan lari, e sa m te vin di w, paske m pa ka ret anpil non, m pa ka ba w twòp ti detay bagay sa. Men sètman, nan vizyon mwen, kenbe li mizik ou. Anben ok, mèsi menn. M lage. Pridan e frè. Wi, pridan. Pa gen pwoblèm frè. Dakò. Yo, matant. Sandy fò w voye je sou li paske l se yon ti fi ki maledve vre, ou konprann? Fòk ou pridan avè l. Ok sè m? M ap priye pou li. Ok matant. Pa gen pwoblèm, nou pral deplase pou n ale. Paske nou pral kote ti cheri a la. Ou konnen fò m pase kote l matant. Epi w al lakay. Men mwen pral priye, priye m konn priye. Ok matant. Shit man. Kot manzè ye a la fòm jwenn li menn pou kalòt sa l ban mwen an. Fòm fè manzè peye m kalòt la. Men bon, m konn sa m pral fè chache on zam la pou m fè bal kaka sou di manzè. Bon sa sak pase depi anvan m tande misye chalè sak pase menm. Se chalè vre wi, men n ka gen bezwen li. Purchase your track today. Jodi a m fache avè m wi paske m ba l randevou m pa janm vini. M pral fè kè l kontan pou l ka pa fache. Se Poko janm jwenn yon moun ke m renmen konsa, fè m damou menm. Waw, m prèske pa ka fè yon jou san m pa wè li. Ay, Sendy! Poukisa w fè m sa, Sendy lage matant e ou? Ah! Ok, m ap kite w. Sa w panse Bilo? Nou pral kot misye? Sa w fè m konsa? Rasta pale avè w. Rasta pale avè w. Bro, nonchalan anpil li menm. Yo pa te bezwen. Talè sèt non bòs la. Gen misyon pou ou wi. Enben m ap tann ou. Nonchalan menm, ou genlè konn lari a, gen kèk bagay m ap bezwen jere. M sispèk w ap kapab wi. Ah, mwen menm m prè. Bon m ta chache sa ak bòs la. W ap chache sa? Wi. Bon gang ou ye menm? Ah, enben ou pa, m ap ba w plis detay. Lè nou pale. Kilè sa w panse? Misye te bon. Ah bon, men fò ta chanje wi men. M sispèk ou konn lari a. Ah bon. Ou konn sa m ap fè pou ou? M ap mete dlo nan baz mwen. Èske w konn kot manch? Wi, ale. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits, je l'aime à mourir. Poukisa w fè m sa tou? Depi talè w mete m la ap tann ou pa janm vini, m pa byen avè w. Se pa fòt ou, fòt kiyès? Fòt mwen? Hein? Kisa w oblije fè? Epi, ebyen ok, vin chita. Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel et nous les traversons à chaque fois qu'elle ne veut pas dormir, ne veut pas dormir. Je l'aime à mourir. Poukisa w anpeche m? Elle a dû faire toutes les guerres. E ou menm, poukisa ou anpeche m? Pour être si forte aujourd'hui, elle a dû faire toutes les guerres de la vie. M ap peye yon amann 10 200 pa segonn. E ou menm, si yon jou ta kite m, kisa pou m fè? Elle vit de son mieux son rêve de parler. Elle danse au milieu des forêts qu'elle dessine, je l'aime à mourir. Elle porte des rubans qu'elle laisse s'envoler. Elle me chante souvent que j'ai tort d'essayer de les retenir, de les retenir. Je l'aime à mourir. Epi tou, poukisa w ban m pinisyon sa? Ou pran tout tan sa pou w vin nan. Dans sa grotte cachée sous les toits, je dois clouer des notes à mes sabos de bois. Je l'aime à mourir. Je dois juste m'asseoir, je ne dois pas parler, je ne dois rien vouloir, je dois juste essayer de lui appartenir, de lui appartenir. Je l'aime à mourir. Mèsi. Elle a dû faire toutes les guerres pour être si forte aujourd'hui. Elle a dû faire toutes les guerres de la vie et l'amour aussi. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. E kisa ankò? Ah, m pa di sa pou anyen non, bòs la. M just mande w. Voye moun ki ka mete mesye dam yo m voye nan misyon. Wè si se la vè w m vin la. La, m wè lide m di m mèt la anpil. So, ou pa janm konnen. Sa k kote si nou p ap gen kontwòl. Moun nou gen bezwen. Ou sonje m te pale avè w deja. Wi, m t ap vini. M te sou. Bye. Fanm sa m tèlman renmen l. Kisa nan mond sa ki ka, ki bagay nan mond sa ki ka fè m kite fanm sa? Shit man, manzè fè m renmen l man. Manzè trip man, li nan sans mwen man. Kèt man. Kèt. Yo bòs la, gade yon ti soda, soda li nan frigo a. Ah, ou pa janm konnen, kapab e li menm wi. E dwa sa k fè li menm te di m kanpe la. Konnen misye non menn. Yo, ou vle sou mwen? Wi. Sa k bon jwe. Kiyès ki jwe a? Sa kiyès w ap pale a? M ap pale avèk yon moun tankou m menm, sa k pase? Bon sa pale avè w a ki jwe? Tande la, mesye. Oh, silans! Tande la. Oh, ala ti sa bon revèz. Mwen m ap pase nan wout mwen rele mesye. vin pran avètisman. Pa pran sèt ou? Yo, wè, cho poze w tande papa. E mwen k ap pale. M ap koute w mesye. M gen antèn sou ou, men m gen yon ti avètisman pou ou. Ki avètisman ou gen pou mwen? E di kounye a? Wè fanm sa, sot ba mwen avè l talè a. Wè si w pa kite l. Fè bal kaka sou zo w!